pase. E pa dat misye fè m rete ap tann li la non. M gen 30 minit depi sa l poko janm vini non. Li gen Moun nan ban m gwo 7 jou pou l ban m repons. Antouka, m ap tann li. Men jodi a la, m genyen nan toulede tiray. M genyen nan. Nan vini nan choute m pòt. Hein? Bagay sa a. M vle gen manzè nan men m. E pou tout bon m dèyè l la. M vle gen l nan men m. Kiyès? Se ti blofè a? Wi, wi, m nan kay la. M ap voye l. Wi. Kounya m rive lakay mwen la, ban m wè, ban m rezilta manzè voye pou mwen an la, ban m gade pou m wè. Rezilta manzè voye pou mwen la. Ok, m ekri rezilta pou ou, se nan an kouri m ekri pou m kite pou ou. Petèt ke mwen pa t konnen si w t ap vini vit konsa e m te gen matant mwen ki te malad, ki te vin mouri, m te oblije al nan antèman. Silvouplè, w ap oblije tann mwen pou 3 jou ankò. Shit, man! Manzè mete m 3 jou ankò. Wè, kòm se lanmò l genyen, m ap reziye m. Tout moun fèt pou gon pèn pou yon moun, m ap reziye m, m ap tann pou 3 jou a. Men pandansetan, ban m rele manzè. M ap rele l. M ap rele manzè. Cheri, apa ou ban m 3 jou ankò? Hein? Apa ou ban m 3? An, pero mwen ou di mwen nan lèt la. Mwen di nan lèt la di ke. Wi, mwen sa, pero ou di ou te gon matant ou malad ki vin mouri, bagay sa yo. Wi, eben, pou sa, m pa t ka, m pa t ko pase, m pa t pase, sa fè ri, sa fè mwen, se pa pase menm mwen di, a non, monchè fin chèche rezilta alò a. Kounye a m di, bon, ke m ekri l ba li, pou l aksepte. Ah, enben. Enben, pa gen pwoblèm non, se kòm ou ban m dèle 3 jou, m ap tann 3 jou a. M ap tann 3 jou a. On sèl bagay, sèt fwa si m p ap pran lèt ankò non, w ap ban m sa a nan bouch ou, w ap ban m rezilta. Bondye. Oh, oh, kouman w ye la? Nou la wi. Ok, pa gen pwoblèm. Wi. Kouman w ye menm? M pa pi mal non, m la. Ou konnen. M ap swiv. Ok. Mwen pa m wè w fache, sa k genyen konsa? Non, men mwen, fò m fache paske gen rezilta m genyen la, paske m te di m jodi a m te vini, jodi a m vin dèyè l. Men ou pa ta fache konsa, ou ta vin kontan pou m, e rezilta w vin chèche, pou m ba w rezilta. Men, e sitou ou gen rezilta, pa vre? M genyen l la. Mwen wè w fache, mwen wè w pa konn poukisa w fache. Ou wè lòt jou sa, sa k te pase m nan la, menm kè m, si m te fè kè m t ap mouri. Lè m rive lakay mwen, m ouvè, e pa yon bon rezilta m jwenn. Mwen, m esplike w poukisa m ba w rezilta a. Men, ta, ok, pero e pa konsa, e pa konsa. Mwen lè konsa, mwen, e mwen k ap soufri. Ou mwen k ap soufri, se mwen k ap soufri. Enben, mwen tou m te soufri, wi. Ou pa soufri, kote, m pa kwè w renmen m jan m renmen w la. Si w te renmen m jan m renmen w la, m t ap santi w soufri vre. Ou wè mwen, e wè pou ta jan m renmen w mwen menm. Ou konprann? Men m esplike w, si m esplike w nan papye a, m di w poukisa m pa t ba w rezilta. Ou pa ka vini fache. Se sa k fè w pa t vle m ouvè l la a, wi. Ou te bezwen m al fè kè lakay mwen. Non, mwen. Ah. Se kè w te bezwen m al fè lakay mwen. Non. Men la, la jounen, kounye a jodi a la, m kwè fò m vin, e dèyè m vin la, fò w ta fè m, fò w ta ban mwen. M ap ba ou, m ap ba ou, fò w ta tann yon moman, tann yon moman, ou twò fache. M pa gen pwoblèm, m ap tann. M pa gen pwoblèm, m ap tann. E konsa w te di m lòt jou. Ou di m tann, tann, bwè, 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 frèt. W ap ban m rezilta. Mwen lè m konnen, lè m rive, m retire rad sou mwen, m ouvè pye m konsa, m di bwè. M pa kwè. Bon, e dèyè rezilta m vin la, yo pa ban m rezilta? Men, ok, m pa dèyè rezilta. Non, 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 pa dèyè, pa dèyè, chita, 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 chita. Ou mèt chita, non, non. Non, fò m kenbe w, pa, gade, lòt jou, m vin la, ou di w pral pran rezilta mwen, ata, gade, wè je m tèlman fè m mal lè tèlman m li. Kounya, gade, m pa wè kounya, m pa wè nan je m, dja m avèg. Ou mèt ban m rezilta a bouch ou. Se dèyè m ta pral dèyè l ba w. Non, pa vin al dèyè l. Ou mèt mete m alèz la kounya. Ou mèt mete m alèz. Ou mèt di m kòman sa fèt. Ok, jan ou atake m, ou atake m demaske a dja. Ok, wi, m ba ou wi a. M ba ou wi, ok. M asepte. On bon wi ou di m la, wi. Jan soulaje la, dja kounya la, ou reponn mwen, ou di ou renmen ansanm avè m, pa vre? Wi, tout bon, pa vre? Konsa menm. Dja de tanto ou atake m, ou atake m, dja fò m di wi. Fò m di w, fò m ba w wi a. Non, pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm, m asepte. Dja m pa gen pwoblèm. Men, sonje byen, m dakò ansanm avè w. Dja kounya la, tout responsab ou sou kont mwen li ye kounya. Konprann? Tout responsab ou sou kont mwen, dayè ou e madanm mwen ou ye, ou renmen ansanm avè m, kounya tout chay ou se sou kont mwen yo ye. Men, yon sèl bagay, m ap chonje, m chonje defen papa m te konn ap di m. Ou konprann? M chonje defen papa m te konn ap di m. Yon sèl bagay, pa panse ke bagay pral fèt vit, petèt ke jan w la la, ou pa pral kouche m jan w panse a, jan w panse ou konnen an non. Ou janm konnen. Non, petèt ke mwen m pa fasil, petèt ke m pa pral dakò, aprè ou fin kouche m, aprè pou al bagay, aprè lè m al jwenn lè yon lòt fi al bagay pou y al di ke non, yo pa jwenn mwen nòmal. Ou konprann, petèt m pa fasil, nou pral al paz ale yon ti bo ka fèt, nou ka fè yon ti anbwase, bagay sa yo, men kouche m. La, ou pa janm fin Non, ti gason m ye mwen menm. Ti gason m ye, m poko jwenn, m poko nan bagay sa yo. Non, bagay n ap fè bagay yo al paz, ou konprann? Aprè sa. Ou pa janm gen madanm? Si m te gen madanm cheri, m pa t ap pèsiste dèyè w konsa tou. E mwen tout vizyon m se ou menm. Ou konprann? Tout vizyon m se ou menm. Men jounen jodi a la gade wè, aswè m ap dòmi byen, ou ban m bon rezilta. Men m gentan konnen ke m gon chay ki pou mwen kounya la, responsabilite. Kòman ou peye kay sa la menm? M ta renmen konn kòman ou peye kay la. Bon, m peye kay la 5000 peso. E limyè a? 700 goud. Gen defwa, wi, 700 goud. E ou gen telefòn dirèk ou sou yon bil telefòn nan, kòman ou peye l menm? Mwen, a wi, telefòn nan, m peye l 500 peso tou. Prete m kaye a, prete m kaye a, prete m kaye a. Oh, ok. Prete m kaye a. A wi, m ap ba ou l. Bon, nou mèt prete m kaye a. Wi. Kay la, kòman ou peye kay la? 500 peso. 5000 peso, pa vre? Wi. Wi, 5000 peso. Limyè a? Wi, 500 peso. 500 peso. E bil telefòn nan? Wi, menm jan an tou, wi. 500. Ok. Gade, m ap di w yon ti bagay byen. Ou wè kounya la e sou kont mwen wi, ou gen, dja m gen yon responsablite. Kay la, kounya m ka chita alèz byen nan kay la la, dja m gentan konnen madanm mwen ye, sa vle di ke tout bil ou sou kont mwen. Ou konprann? Men dja m pral ba w kòb, m pral ba w kòb pou peye kay la la, ou konprann? M pral ba w kòb pou peye kay la. M pral ba w kòb pou peye kay la la. Kay la 5000 pèso. 1, 2, 3, 4, 5. Men kòb kay la. Mèsi. Ou konprann? E limyè a 500 pèso, pa vre? 500 pèso limyè a. Telefòn nan 500, pa vre? Men kòb telefòn nan. Ok? La, ou gen kòb limyè, kòb kay, kòb telefòn, pa vre? Wi. Men ou konnen cheri, ou konnen mwen menm depi se avè m ou ye, m pa ka pa fè w bèl, ou konprann? M ap ba ou 1000 goud sa pou al nan salon. Oh, mèsi. Ou konprann? M ap ba w 1000 goud sa pou al nan salon. Ou konprann? E konsa sa ye. Pero, Pandansetan ou wè m fè sa, pa panse ke ou pral pèdi m. Paske m e ti gason m ye, bagay al pas. M pa gen pwoblèm. Lè m vin la, ou ka fè ti anbwase m, nou fè ti bo, bagay sa. Nou ti gason toujou. Ou konprann? Men m chonje defen papa m te konn ap di m, depi ou wè ou renmen avèk yon fi, tout responsablite a e sou kont ou pou li. Mwen m pa gen pwoblèm. Yon sèl bagay, telefòn sa w peye a, se sèlman pou rele, epi w rele lòt moun sou l ankò. M pa vle pou rele ni grenn gason sou l ankò. Se mwen ou menm. Apre sa, m pa gen pwoblèm. Men, ok. Enben, ou konnen se ou pou m rele, m pa ki moun m pral rele nan telefòn la? Dja m ba l ou, dja e tout bil yo la. M peye tout bagay. Dja m gentan konnen dja e madanm mwen w ye. Ok. Ok. Cheri, m gon bagay m pral regle la. Ou konprann? A vle di ke ou konnen ke m pap ka rete, m gon bagay enpòtan m pral regle. Ah ok wi, mèsi anpil wi cheri pou bes. Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm, ou konprann. Sa e twokèt la chay la dèyè. Ou konprann? Ok, mèsi anpil. Toulèka, peye kay la wi. Ok. Peye kay la, tande cheri. Wi, ala Pa gen pwoblèm cheri. Sa m ale. Wi, ala pou Dye. Li poko janm vini. Jis m ap fè kèlke minit la ankò pou m tann li, m wè si l ap vini. Dat sa l poko janm parèt la toujou. M ap tann mwen toujou. Kèlke minit ankò. Si l pa pran apèl la, m ap wè. Li pa pran l non. Nan la m ap oblije ale. M pa ka rete la ankò. Lè li m ba w patnè a, tout lè di a e la pou m tann. E la m ap tann li. Kilè li ye? Bon, kounya la mwen m ap tann li, m pa konn sa m pral fè la non. Dezyèm è la m tann li kot patnè wòch la. Menm si w kwè a la. M poko wè l toujou, m pral rele l. Alo, Christina? A m la sou pakè a wi, e bò kote patnè k avèk wòch sou tèt li a, e la m ap tann. Depi w rive sou pakè a w ap wè l. Kote patnè ki gen wòch sou tèt li a, depi w rive la w ap wè m chita devan l nan la menm. M ap tann ou la menm. Ah ben ok, pa gen pwoblèm. M ap tann ou. Ya. Jan anba. Kouman yo mete gwo wòch sa sou fenèt la? Hey, hey. Moun yo mechan. Hey, hey. E lè l te vin kote patnè a gen wòch la, apa m pa wè l, kote l pran menm? Kote l? Sa k ap fèt? Sa va ye? Sa ye la? Bon, vin pi bèl. Mwen chak jou pi bèl w ap pi bèl. Ah, vre, mèsi. Mwen renmen avè w ke mwen renmen avè w wi. E vre? Ah, enben, mwen renmen. Bon, m te youn k ap rankontre, jodi a m rankontre, m ta swete pou rankont la byen pase, paske m konn sa k ap pase. Bon. Bon. M ta panse. Paske mwen, m te kwè te zanmi nou te ye, m pa t konnen se ti bagay la t ap rive twò lwen konsa. Ah, zanmi, pa gen afè zanmi sa la. Pa gen bagay sa yo kounya. Si se zanmi nou t ap fè depi lè nou te vin rankontre a, nou t ap fè zanmi. Enben, sa w ap ban m yon ti tan pou m ta panse. M ta panse, petèt mwen menm, se e zanmi m te kwè se, m t ap fè zanmi, zanmi. Yon ti tan, konbyen nonb de tan moun sa la pou ta bay, bay, ban m yon ti tan, bagay sa yo, dja, bagay sa yo pa la ankò, paske sa m te kapab di w, se bagay lè granmoun lontan, bagay sa yo pase, pa gen bagay sa yo ankò. Non, men ou konnen, sa se fason m. E m pa kapab, m pa ka di w wi konsa, fò m konnen tou pou m ka konnen jan w mache, ki moun ou ye, tout sa, sa k manman w. Antouka, m respekte desizyon w, se desizyon pa w. M pa gen pou m mete lòd ladan l, m ka pran. Se sa, wi. Men, m ap poze w yon ti kesyon. Ou pa janm wè Kouchi, ou pa janm pale a Kouchi? Ah, Kouchi, bon, nèg sa yo mwen, m abitye. Bon, ya pou sa m pa janm wè nèg sa yo ankò. M pa pale a misye menm non, paske misye te vin gon pwoblèm avè m, m te vin bay nèg sa yo vag. M pa menm wè nèg sa yo ankò menm. Ah, vre? M te kwè nou te toujou pale, wi. Non, m pa zanmi a nèg sa yo ankò. Ah, oh. Ah. Mwen lakay ou prale? Mwen ale, m ta renmen konn kay ou, m pa konn kay ou. Enben, ann ale, m mennen w. Non, m pa renmen.